m wè m gon solèy k ap frape nan figi m la, pa grav. M sot voye yon mesaj la a, m ap revoye yon lòt pou polis nasyonal la. Atansyon! Polis nasyonal la, atansyon! Tanjant m wè n ap pran la a, li p ap bon pou nou. Paske genyen dan le pase ki te fè pi mal pase nou. Non sèlman nou te dechouke yo, nou boule yo, nou manje yo. E m mande pèp ayisyen an, lè w sot nan lari, idantifye tout polisye, konn lakay yo, konn fanmi yo, konn kote yo rete. Lè yo fin fè zak briganday nan lari a, nou menm nou pral monte pran yo lakay yo. E kamarad Garry di l, m pa gon mèd mwen pè. Tonnè boule m m pa pè yon mèd. E m di sa, kote m aklouklou nan bouda m la, pans mwen gwo, e kouman rele, m fè tout vye maladi, bon se kounye a m prè pou m batay. Tout maladi k nan bounda m yo la, bon m prè, rès la se pou Ayiti l ye. Chèche nimewo kay polisye yo. Polisye k ap bat moun, polisye k ap tire moun nan lari yo, kouri ap antre lakay yo, mache pran yo. Se mwen k di l. Se mwen k di l. Mache pran yo. Paske yon pèp pa ka konsa. Se vye pèp kwabosal la. Se li k peye polisye yo. Se li k peye lekòl. Majorite malpwòpte sa yo, se nan lise yo te ye. Menm jan avèk mwen. Menm jan avèk mwen. Pi fò m konnen yo, yo te nan dwa, nan lise Petyon. Nan lise Petyon m fè klas mwen. Nan fakilte de dwa m fè klas mwen. Yo te la tou. Alò kounye a w wè se yo menm ki transfòme an bouwo pou kraze pèp la. Pèp ayisyen, gon yon bagay m mande nou. Ann pran san Desalin nan pou nou refè yon lòt 1804. Paske kote peyi sa a prale la a, ou wè Ariel Henry siyen pou depòte Ayisyen. Lòt bagay ankò ou wè, pa gen moun k ap defann nou. Bank yo, se pou yo boule yo. Mezon machin yo, se pou yo boule yo. Anpi banm di nou bagay mesye. Kòman nou fout fè lach konsa a? N ap soufri nou kite ayewopò a la nou pa bloke li pou avyon pa desann. Gade mesye, gade enterè nou dabò, grangou pa dous. Grangou pa dous. Mwen mwen di nou tonnè boule m si m te Ayiti, m t ap ti lapli, m t ap m t ap m t ap m t ap babekyou. Tonnè boule m m t ap sa mwen menm. Paske m konnen grangou pa dous. Men sof ke tou, m pa m t ap m t ap gentan tire anpil. Nan mòde fòkè boujwa sa, m t ap tire anpil. M t ap gentan tire anpil. Paske grangou pa dous. M gen yon ti nyès mwen k rele m la a, ki pa janm rele m pandan tout tan m fè Kanada. Pou l di m, li grangou, li pa ka benyen, li, kouman, yo nan blakawout, y ap antre lakay yo, y ap tire, depi se moun yo jwenn y ap vyole, epi pou nou, mesye, Ayisyen pa moun ankò. Nou pa moun ankò. Pou nou kite Ariel anndan sa a, nou pa mache pran Ariel, nou pa sote palè nasyonal. Mesye tonnè boule m nou pa moun. Tonnè boule m nou pa moun. Pou n kite Ariel Ayiti ap fè sa la a, frit fè Pierre Louis nan palè nasyonal, mesye tonnè boule m nou pa moun. Ayiti se yon pakèt chyen nou ye. Se yon pakèt salòp nou ye. Pou nou kite sa ap fèt la a, pakèt kaka nou ye. Nou se yon pakèt salòp. Si nou fout bezwen moun ede nou, fò nou fout kòmanse pa ede tèt nou. Epi youn nan bagay m ap fout fè nou remak, mwen chak fwa nou pale, nou pale de manje, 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 manje. Revolisyon pa fèt nan afè manje. E grenn pou nou met nan mouda nou, pou nou dechouke vakabon. Se lè n fin dechouke vakabon, lè sa nou sou wout revolisyon, nou pral regle afè manje. Nou pa tout moun k ap pale se diri monte, pwa monte, lwil monte. Bann mò gèt manman nou. Bann fout mann ey! Bann lanmèrd! M wè sa a menm parèt, Ti Etzer Emile, li gentan fin awoyo l kandida. Claude Joseph kandida. Depi nèg la gon grenn moun li kandida. Depi l ka di 2 mo fransè l kandida. Fwa sa a fò nou manyen vomi kaka sa yo. Mwen m fini mwen menm. Mwen banm di nou bagay ki klè. Tout sa m ap di la yo, salòp ki ka tande yo, moun ki te byen ki ka tande yo, nenpòt moun ka tande yo, bounda nou sa. Kolangyèt manman nou m di nou sa. Paske mwen menm m di nou bagay ki klè. Mwen Ayiti pa gen moun ladan l. Ayiti pa gen moun kounya la w ka fè konfyans. Ou pa genyen. Yon peyi pa ka rete konsa mesye. Gade, ou sa yo fè nou la? Sab y ap fè nou la a, se imilyasyon wi. Se yo k met Ariel la nan tèt peyi a, Kanada, Lafrans, Etazini, pou imilye peyi a wi. Epi n ap pran pòz tchili tchitchi nou, ap pale franse kaka bullshit. Dayè m di tout moun sa nou pa konn li pase m. E ekonomis mwen m al lekòl. M ka di nou kolangyèt manman nou kisa nou konn pase m. Sa nou fout konn pase m ap viv Kanada konbyen tan. M vwayaje nan lemonn antye. Sa nou fout konn pase mwen. Men pa la pwoblèm nan ye. Pwoblèm nan se pou ti mesye ki pa ka manje yo. Gade yon nèg tankou yon pakèt nèg ayiti. Pi fò, m ap gade, pi fò nèg ki nan gang Ayiti yo la se nèg k al lekòl. Gade, gade byen lè nèg yo ap pale pou wè jan yo pale. Gade tout gang k ap pale Ayiti la yo, bon nèg yo te pi mye, nèg yo mye fòme ke yon pakèt milisyen an Ayiti. Lè w pran nèg tankou Babekyou li pa enbesil, lè w pran Ti Lapli li pa enbesil, ou pran Izo li pa enbesil. Li pa enbesil. Alòske nou kite yon peyi ap depafini konsa nan men nou, polisye yo, m p ap long, poze sann nou. Poze sann nou. E m di pèp ayisyen, e paske m di w pa gen estratèj politik ankò. Si lè mwen m te la, si lè m te la, m ka ban nou kèk referans. Lè m te la, lè Kaplim te la, te sou pye l vre. Lè Kaplim te militan an pasan. Lè Ogis Mèzye te moun. Lè Marino Etyèn te moun. Lè King Kino te moun. Lè kouman rele ankò e Mavenn Telemak te moun.